konsa, ou di konsa kòmsi ou ka fè yon chèn parèt ladan l. M ap fè yon chèn lò parèt ladan l. Tande gason. Ok, pa gen pwoblèm. M ap fè yon chèn lò parèt ladan l. Ok, pa gen pwoblèm. Mezanmi, swiv byen. La, nan kote a. Nou gade byen, gade byen. Swiv byen, mezanmi. Nou wè. Swiv byen. Ok, kameramann nan, mete l ladan l pou moun yo wè byen. Swiv byen. Nou wè sa, gade byen pou nou wè. Nou gade byen. Nou wè byen. Ok. Mezanmi, swiv byen, swiv byen, swiv byen, swiv byen. Non, se bon. Sa resi pwòp akò, mezanmi. Sa resi pwòp. Se mèt tè a, mèt dife, mèt van, mèt lè, mèt loray. Nou mande w pasay devan mèt kadya wosou, mèt wosou twa kòn. Nou mande w pasay devan mèt de kadav. Se pa pou lanmò, nou pa bezwen rele w. Ebyen, m ap pral dekouvri kondisyon sa a pou epanye tout move zespri ki sou li yo, ebyen pou fè sitwayen an avèk moun yo gade kisa ki ladan l. Men se pa lòt pa m pou m ta dekouvri. Men m ap dekouvri l nan non mèt bawon, nan non wa latè, rèn latè, divinè latè, kondo latè a. Mwen dekouvri kondisyon an, men sa ki anndan kondisyon an. Oh! Ey, talè, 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 talè. Sa vle di se pa e lajan l ye? Kondisyon sa a, zanmi m, se yon kondisyon pou yon moun ki ap pase mizè nan peyi deyò, li di li bezwen retounen lakay li. Ebyen, li te rele nan lakou a pa bò isit. Mwen fè kondisyon an pou li. Kondisyon sa gen pou l rive jwenn li demen madi a. Ayibobo, ayibobo. Ok, jodi a nou ka wè nou nan lakou la kote nou pral fè yon entèvyou avèk yon bòkò. Nou ka wè depi nou wè imaj sa yo nou gentan wè kisa nou pral regle. Ok, nou tande y ap pale de yon bòkò anpil, jodi a la nou prale pou nou fè yon ti entèvyou ansanm avè l. Ok, ret la, ret branche. Swiv mwen kameramann. Oh. Ah, nou genlè ap travay la wi, sa k gen la frè m? Nou la, nou la wi, n ap travay wi, nou pa pli mal, nou n ap kite, n ap travay. Ok frè m, e jodi a la, m tande y ap pale de yon bòkò anpil, e jodi a la, nou vin nan lakou a pou nou ka fè yon ti pale ansanm avè l. M pa konn si n ap ba nou yon ti pèmi kòm m tande n ap travay, si n ap ka ba nou yon ti pèmi pou nou fè yon ti pale ansanm avè l. Bon, kite m pale avè l, apre sa ma vin di w, ban m yon ti tan. Enben ok, mèsi anpil, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Ok mezanmi, nou konnen depi nou sou chanèl sa, nou konnen bon bagay n ap pote pou nou nèt. Ok, ret la, ret branche. Bon, èske n ap ka antre? Ou ka pase, wi. Bon, ok, kameramann nan, ou mèt swiv nou. Ok, kameramann nan swiv nou. Ok, mèsi anpil. Wi. Nou ka antre? Antre, wi, ou ka antre, wi. Nou ka antre. Ok, ok, ok. Bon, papa, jodi a la, nou antre nan lakou a la. Pou nou ka fè ti pale ansanm avè w. Bon, m pa konnen si w ap ba nou pèmi pou nou fè ti pale, nou gentan pale a Badjigan, pou nou ka konnen èske n ap ka fè yon ti pale ansanm avè w. Bon, nou vrèman okipe, men si w rive nan lakou a, n ap ba w yon ti chans pou w ka esplike nou sa ke w ap di nou an. Nou pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, bon, mèsi anpil. Bon, nou mete mikwo pou ou. Ann mete sa pou ou la, bon, nou pa konnen. Ok, bon, bòkò, jodi a la, nou nan lakou a la, e eskize m wi, m ap pran ti manyen sa yo. Bon, pa gen pwoblèm. Ok, bon, bòkò, jodi a la, nou nan lakou a la, nou vin nan lakou a la, e nou vin poze w kèk kesyon pou nou ka konnen ki jan de travay kòmsi ou fè nan lakou bò isit la la menm. Bon, nan lakou isit la, nou fè tout jan de travay. Sa pral depan de moun nan, ki tip de travay ke l bezwen. Ok. E bon, an palan de sa tou, e èske ou ka prezante w e pou tout moun ka konnen ki jan ou rele menm? Bon, vrèman non pa m se Etienne Kency, men non ougan an se Ti Jak Malè. Ti Jak Malè. Ok, bon. E Ti Jak Malè, mèsi anpil. E bon, Ti Jak Malè, nou nan lakou a jodi a la, nou wè gon pakèt seremoni. E m wè seremoni w yon ti jan diferan, m pa konnen. E èske ou ka ba nou kèk esplikasyon de seremoni sa yo ki atè a la? Bon, seremoni sa ki atè a la, se yon travay nou gen pou yon moun, yon vèditè ki nan yon lòt peyi. Nou gen pou n espedye travay sa jodi a ki se jodi lendi. Men jodi a pa ka pase. Travay sa gen pou l espedye, pou l rive jwenn mèt li a minwi. Ok, m konprann, m konprann. Bon, e kameramann nan, e ok. E m wè w gen yon tèt la tou, m wè w gen yon boutèy, m wè w gen yon chèn. Èske w ka ba nou yon ti esplikasyon de bagay sa yo kòmsi ou gen la? Bon, se yon vrè plezi pou m ba nou esplikasyon de sa nou wè la. Sa nou wè la, se yon dyab nèf. Sa, sa vle di se yon djab nèf. Men èske ou ka ba nou yon ti esplikasyon kòman, èske ou ka di nou kòman djab sa rele? Djab sa, se yon djab ki rele Lengle sou Basen San. Lengle sou Basen San. Basen San. Se yon djab, m achte djab sa, tou nèf 2025 la, m vin plase djab sa la pou travay, pou tout moun ki gen travay ki bloke, ki pa ka debloke travay yo, yo ka vin la devan mèt Lengle sou Basen San, y ap debloke travay yo pou yo san okenn pwoblèm. Men ok, èske ou ka di nou djab sa ki jan de travay li fè li menm? Bon, djab sa fè tout tip de travay. Keseswa travay moun nan ka bezwen. Djab sa, depi ou vin la, nou etanpele djab sa pou ou, ou p ap gen pwoblèm. Madanm ou ale, mari w ale, sakrifis pou san, lajan pou lajan, bòlèt pou san, bòlèt pou kondisyon lajan, keseswa travay ke ou bezwen, avèk djab sa, nou prè pou l fè travay sa pou ou san okenn pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. E bon, èske ou ka ban nou yon ti esplikasyon de kòmsi gen anpil moun yo kounye a kòmsi yo vin pa kwè nan afè kondisyon lajan pou lajan pou lajan. Èske ou ka ban nou yon ti esplikasyon de kondisyon lajan pou lajan? Bon, mezanmi, mwen menm sa m ka di nou nan kondisyon kontra lajan pou lajan an, jan ke m wè anpil moun ap bay kondisyon an, se pa konsa li ye ditou. Ok. Se poutèt sa, m fè pridan avèk anpil bagay. Se pou sa k fè m di, on moun, si ou bezwen fè yon kondisyon lajan pou lajan, ke ou deplase pèsonèl, ke ou vin lakay mwen pou fè yon kondisyon lajan pou lajan. Pase kondisyon lajan pou lajan, se pa konsa, pase kondisyon sa a, si w vin nan kondisyon an, pou yo siyen yon kondisyon lajan pou lajan pou ou, y al avè w devan dyab la pou al siyen kondisyon an. Men si w siyen kondisyon sa a, pou w pran kondisyon lajan pou lajan an, lajan sa a ka dire 3 a 7 jou jis pou jwenn kòb la. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, e bon, èske kòmsi moun yo tou ki pèdi kòb yo kòmsi sou rezo a, èske kòmsi, èske ou panse se yon bon bagay moun yo ap fè oubyen se yon move bagay paske se yon bòkò ye tou? Èske ou ka ban nou yon ti esplikasyon de bagay sa yo? Bon, esplikasyon m ka ban nou de tout moun ki plenyen, ki pèdi kòb yo sou rezo a. Mezanmi, konsèy ke m ka pot pou moun yo. Lè on ougan di nou l ap fè on travay pou nou, toujou swiv ak ougan ke n ap travay yo. Si nou rele ougan sou apèl videyo ke l pa pran l, pa travay avè l. Pase gen anpil moun ki pote plent pou jan de travay sa yo bò isi a. Men, konsèy m pote pou moun yo, gen de pafra, se pa ougan yo, se kliyan yo ki gen pwoblèm nan nan yo. Pase si w pa wè moun nan, w ap envèsti kòb, travay pa fèt devan w. Moun nan ap travay pou ou, li pa rele w sou yon apèl videyo, li pa ba w yon kòl videyo si ke w pa la pou wè sa k ap fèt la. Sa pa fòt bòkò a. Ok, m konprann. Men, e, m wè w gen yon pakèt papye la tou. Èske w ka ban nou yon ti esplikasyon de papye sa yo kòmsi ou gen la? Bon, papye sa yo ou wè la a, se moun ki gen kontra, moun ki fè kontra nan lakou a. Papye sa yo se non moun yo. Kantite papye ou wè la, se moun ki fè kontra nan lakou a. Ki gen kondisyon yo, ki reyini nan lakou a, yo jwenn kondisyon yo, yo gen pou yo vin peye. Sa k peye deja, sa lè yo poko rive pou yo vin peye. M ap poze w yon kesyon, men m wè w gen yon ti kivèt san la tou, men èske w ka ban nou yon ti esplikasyon de kivèt san sa kòmsi k atè a la? Kivèt san sa ou wè la, se kondisyon an, yo pike moun nan, sa se san. Talè, talè, m wè gen de foto la, kòmsi se sakrifis sa moun nan te vin fè. Se sakrifis sa ke ou wè la moun nan te vin fè. Moun sa yo se on moun ki t ap anmède on moun ki Nassau, Bahamas. Ok. Epi moun nan voye vin fè kondisyon an nan lakou a, epi kondisyon an fèt, men fòk ke nou transpòte kondisyon an jodi a menm. Ok, men ou sèvi avè ginen oubyen ou sèvi avè djab achte senpleman? Mwen sèvi avèk lwa ginen. Si ou rive lakay on bòkò, li di w li pa sèvi ak lwa ginen, li pa bòkò. Paske Bondye devan, ginen yo apwe Bondye. Epi djab achte a. Pase ginen an, nenpòt sa w ap fè, depi w pa etanpele ginen an, l ap bouche wout pa w la. Ou p ap ka fè wout la jan w ta dwe fè l. Ok, ok, m konprann. Men, bon m poze w yon lòt kesyon. Men, konbyen kòb kòmsi ou fè leson kòmsi ginen an avè djab la? Djab la avèk ginen an se de bagay diferan. Lè w ap vin fè yon leson nan ginen an, m pa ka fè l la. M sipoze fè leson sa deyò. Pase deyò a, gen yon lwa ginen ki fè chapit, mwen gen yon djab achte deyò a tou. Mwen gen yon lòt lwa ki rele bawon ki deyò a. Oh, men kòmsi ou gen yon lòt kote kòmsi ou ka montre nou la ki kote ou sèvi ankò. Wè. Men ok, m wè ou gen yon kouto la tou avèk yon boutèy. Èske ou ka ba nou yon ti esplikasyon la de yo? Aprè sa w al montre nou lòt bagay yo. Mwen di w sa deja, kondisyon sa ou wè la a se yon djab tou nèf. Se yon djab mwen achte ane 2025 la. La a, Pou debloke kondisyon moun ki gen pwoblèm travay yo pa janm ka rive. Houngan ap manje lajan yo sou rezo a ki pa janm ba yo rezilta. Ok, pa gen pwoblèm. E kòm ou di ou gen yon lòt kote kòmsi ou sèvi, pa gen pwoblèm, èske ou ka moutre nou l? Bon, li pa pwoblèm pou m moutre nou kote a, m ka fè nou wè lòt kote a. Anben ok, mèsi anpil, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. E n ap swiv ou, petèt nou pa ka devan, nou pa ka twò cho nan bagay yo. E mèsi anpil. E kameramann nan, ok, ou mèt mache, ou mèt swiv nou. Swiv nou kameramann nan. E sa se lòt chanm kòmsi kote ou sèvi a, pa vre? Wè. Bon, èske ou ka ban nou yon ti esplikasyon kòmsi de bagay sa yo gen la? Kameramann nan pran sa yo pou nou silvouplè. Bon. E pran sa yo pou nou silvouplè. Sa m ka di w de kondisyon sa a ou wè la a, kondisyon sa a, s on lwa mwen achte. Lwa sa a soti Bawo Dikap. Bawo Dikap. Bawo Dikap, lakay mèt Lisma Kasiyis. M achte dyab sa, dyab sa rele Bawo. Men ki jan de travay kòmsi ou fè nan sa, nan travay, nan lakou sa la? Bon, jan de travay Bawo fè la a, jan de travay m fè la avèk Bawo. Bawo, lè gon espedisyon pou fè, mwen pa vle al fè l nan yon semityè, m pa vle al nan yon kafou, mwen ka fè l la a. Si gen yon moun ki gon kondisyon ki nan lakou a ke li poko resevwa l, li ka pran yon kondisyon ak bawon, epi l vin met kondisyon an devan bawon, epi bawon gad kondisyon an pou li, atake li resevwa kondisyon an. Ok, men m wè w gen yon gwo kannari la, m pa konn si e krich oubyen kannari m wè w gen la. Èske w ka ban nou yon ti esplikasyon de li? Bon, nan bon lang kreyòl yo di sa krich. Krich sa a, se yon moun ki gen yon kondisyon. Sa vle di sa a se yon kondisyon k ladan l? Se yon kondisyon k ladan l. Men èske w ka montre nou kondisyon sa a? Bon, pou m ta montre nou kondisyon an, fò m mande yon pèmisyon avèk mèt bawon, paske san pèmisyon mèt bawon, mwen p ap ka dekouvri kondisyon an. Anben, pa gen pwoblèm, e fè sa w ap fè a pou nou ka, pou ka montre nou kondisyon an, poutèt moun yo renmen wè bèl mèvèy. Bon. Nou di o non Papa ak o non Papa ak Pitit la ak Lespri Sen. Amèn. Nou di Papa Bondye jodi a se jodi lendi, jou la se Vyèj Mari, jou Sent Ousine, jou Sent Ousa, jou Sen Jak Majè, jou Mèt Onorab ki se Mèt Bakou San Toulisa. Nou mande w pasay devan Mèt Bawon, devan Grann Brijit, devan Wa Latè, Rèn Latè, Divinèt Latè, Koudou Latè. Nou mande w pasay devan Mèt Olowoum ki se Mèt tè a, Mèt dife, Mèt van, Mèt lè, Mèt loray. Enben n ap mande Bawon yon pèmisyon, paske sitwayen sa vin nan kay la epi bezwen wè sa ki nan kannari a. Men se pa lòd pa m. Non, se pa plis mwen k bezwen wè non, se pa plis mwen k bezwen wè non, kòmsi moun yo renmen wè bèl mèvèy, moun yo bezwen wè. Se pa lòd pa m, mwen menm, etanke Ti Jak Malè pou m dekouvri kondisyon. Men m mande on pasaj devan Mèt Bawon, devan gran chemen 100 bout. Nou mande on pasaj devan w. Nou mande on pasaj devan Granmèsin Granmèy ki se wa dlo, rèn dlo a. Enben nou mande on pasaj devan Mèt Olowoum ki se mèt tè a, mèt dife, mèt van, mèt lè, mèt loray. Nou mande on pasaj devan Mèt Kadyabosou, mèt Bosou twa kòn. Nou mande on pasaj devan Mèt de kadav. Si se pa pou lanmò, nou pa bezwen rele w. Enben, m ap pral dekouvri kondisyon sa a. Pou espanye tout move zespri ki sou li yo, enben pou fè sitwayen an avèk moun yo gade ki sa ki ladan l. Men se pa lòd pa m pou m ta dekouvri l. Men m ap dekouvri l nan non Mèt Bawon, nan non Wa latè, Rèn latè, Divinèt latè, Kondo latè a. Mwen dekouvri kondisyon an, men sa ki anndan kondisyon an, gason. Oh! Ey, talè, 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 talè. Sa vle di se pa e lajan l ye? Kondisyon sa a, zanmi m, se yon kondisyon pou yon moun ki ap pase mizè nan peyi deyò, li di li bezwen retounen lakay li. Enben, li te rele nan lakou a pa bò isit, mwen fè kondisyon an pou li. Kondisyon sa a gen pou l rive jwenn li demen madi a. Oh. Enben, ok, mèsi anpil. E bon, pa gen pwoblèm, mèsi anpil, mèsi anpil. E kameramann nan pran tout imaj yo pou nou, pran tout imaj yo pou nou. E ok, e m wè w gen yon lòt gwo krich la tou, e kannari oubyen krich, m wè w gen la. Èske w ka ban nou yon ti esplikasyon kòmsi de bagay sa yo kòmsi ou gen la menm? Bon, m ap fè yon ti chita pase kò a pa twò nòmal pou m ba nou esplikasyon. Krich sa nou wè la, krich sa nou wè la se yon dyab ki rele Dekadav. Kòman? Dekadav. Dekada. Dekadav. Dekadav. Dyab sa rele. Oh, premye fwa m tande bagay sa wi. Dyab sa se yon dyab ki rele Dekadav. Dyab sa si se pa pou lanmò m pa bezwen rele. Si se pa moun k ap vin fè kondisyon pou touye moun m pa bezwen rele. Si se pa pou mechanste m pa bezwen rele. Pase li menm, lè ou vin fè kondisyon w nan pye l, men kote ou wè li mache ak chè a, li gen ti chodyè a, li gen tout afè l. Depi ou vin fè yon kondisyon nan pye l, m pa ka touche kòb la nan men w. Kannari sa se pou sa ye la. Sa vle di lè moun nan vin fè kondisyon an, se la pou l fè kondisyon an. Ou dwe de kadav w ap vin peye kòb la la. Depi m manyen kòb la, depi m mete men m nan lajan sa a, l ap kase kou m. Pase li di lajan y moun pa manyen. Lè dat fèt a rive, li menm, li gen pou li retire kòb la nan kondisyon an, epi li mete pousantay pa m nan atè, epi pou li fè sa l ap fè avèk rès kondisyon an. Ok, men èske ou pa gen yon prèv kòmsi ou te ka bay moun yo bò isit la la pou moun yo te ka wè tout bon vre ou menm ki jan de aksyon ou fè? Bon, si se pou prèv nou gen diferans prèv nou te ka bay, men sa pral depan Ki jan de prèv ou t ap renmen wè? Non, ou ka ba nou nenpòt prèv. Nenpòt prèv, ou ka montre moun yo nenpòt prèv. Aben nou ka tounen, nou ka tounen devan chanm dyab la wi. Aben m ap pral fout montre w prèv la. Anben bon, mèsi anpil. E mezanmi, ok, ret la, ret branche mezanmi. E pa gen pwoblèm, ou mèt nan ale, n ap swiv ou. E kameramann nan swiv nou kameramann nan. Swiv nou kameramann nan. E bòkò a gèlè ap pran bagay la tou. Swiv nou, ok, ann ale kameramann nan, swiv nou. Eyy, mezanmi, gen bagay atè a. Ok, e bon. E ou di nou kòmsi ou ka ba nou yon prèv. Men ki jan de prèv kòmsi ou ka ba nou la menm? Oh! Mwen menm, prèv ke m ka ba nou, nou wè gode dlo sa a ke nou wè la, kote nou wè kondisyon sa a. Gode dlo a. Gode dlo sa a. M ka fè yon chenn lò parèt ladan. Talè, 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 talè. Gen yon bagay ou di la wi. Ou di kòmsi gode dlo sa la ou ka fè yon chenn lò parèt ladan l? M ka fè yon chenn lò parèt nan gode dlo sa. Ha! Mwen m t ap renmen wè sa wi. M t ap renmen wè sa wi. Sa vle di gode dlo a ou di m ou ka fè yon chenn lò parèt ladan l? Chenn lò parèt ladan. Anben pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Ou mèt fè nou wè l. Depi m tranpe mèt engle sou basen san, m ap fè vin pote yon chenn moutre w la. Anben oke, mèsi anpil. Men, sa p ap ka pran tan. Ou wè l, m ap fin fè w wè l, men li p ap ka rete la. Apre sa l ap pouri kòmsi l ap prale ankò. L ap prale ankò, li p ap ka rete. Oh, anben pa gen pwoblèm, ou mèt moutre nou prèv la. Ok, mezanmi, ret la, ret branche, moutre moun yo men w kòmsi ann ale, ann ale pou m ba nou prèv la. Ok, kòm ou di ou ka ba nou yon prèv, pa gen pwoblèm, n ap tann ou pou w ba nou prèv la. M ap fè, m ap ba nou prèv la. Se pandan ke nou mande, nou pa ka vin nan lakou a pou m pa moutre nou sa lakou a ka fè. Anben, li t ap bon anpil, petèt moun yo renmen bèl mèvèy, moun yo renmen kòmsi lè w ap fè yon bagay epi w bay prèv ladan l. Gras ak mizèrikòd. Ok, n ap tann ou. Nou di o non Papa ak Pitit la ak Lespri Sen, amèn. Nou di Papa Bondye, jodi a se jodi lendi. Jou Lasent Vyèj Mari, jou Sent Lusi, jou Sent Michèl, jou Sen Jak Maten, jou Mèt Oswa, jou Mèt Pase. Mèt Lengle sou pase zòn nou entanpele, ou te mèt laka mèt Lisma kase ba ou dika, ou te mèt laka ti Bondye sou mago, ebyen nou mande w pase ay devan w, keseswa kote ou ta ye, sitwayen sa nan lakou a, ki bezwen wè sa lakou a ka fè. Ebyen mèt apele w! Mèt apele Chalotin, mèt apele manman Jima, mèt apele gad la, mèt apele lwa Ginen, mèt apele lwa Lèsen, mèt apele ti oto, mèt apele legliz lontan. Nou pa ta pase ay devan mèt Belye Bekan, devan Sarazen, devan ti Prenna, devan bout bal. Nou retanpele mèt Bakoulou Baka, nou mande w pase ay devan w. Nou di w a vin pase, vin prezante, vin fè seremoni sa. Retanpele mèt legliz sou pase san, keseswa kote w ye, si w te nan dòmi reveye w, nou mande pou nou mande prezans ou pou w vin la nan lakou a, pou w vin bay yon prèv avèk sitwayen sa, avèk moun k ap swiv nou. Se sa nou mande pou mèt legliz sou pase san vin fè. Kondisyon an pase nan lakou a. Tranpe mèt pase san swivan nou mande w pase devan mèt Toto pou mèt mèt Bakoulou Baka ki se wa latè, rèn latè, senyè latè pou tout latè. Nou mande w pasaj devan mèt Toto pou mèt ya, mèt dife, mèt van, mèt lè, mèt dlo. Nou gade, gade byen pou nou wè. Ok kameramann nan, montre nou byen, kameramann nan, gade byen pou wè. Sa vle di dlo sa, dlo sa, ou di konsa kòmsi ou ka fè yon chèn parèt ladan l. M ap fè yon chèn lò parèt ladan l. Tande gason. M ap fè yon chèn lò parèt ladan l. Ok, pa gen pwoblèm. Mezanmi, swiv byen. Nou gade byen, gade byen. Swiv byen, mezanmi. Swiv byen. Ok, kameramann nan, mete l ladan l pou moun yo wè byen. Swiv byen. Nou wè sa, gade byen pou nou wè. Nou gade byen. Nou wè byen. Ok. Mezanmi, swiv byen, swiv byen, swiv byen, swiv byen, swiv. Non. E bon, sa resi twòp akò, mezanmi. Men èske chèn sa kòmsi, èske moun ap ka sèvi ansanm avèk chèn sa? Oh! Chèn sa, on moun ka sèvi ake l, men fòk se on moun ki sèvi anndan batje a. Li ka sèvi ake l, men se dyab la pou ba li. Ak pwòp lè dyab la ap travay epi l ap di, non chèn sa, bay entèl li pou l sèvi avè l. Oh, bon. E mezanmi, ok, mezanmi nou wè tout bagay, nou wè tout bagay, bon. E mèsi anpil bòkò, mèsi anpil. M pa t ap gen nimewo telefòn ou, èske ou t ap kite pou moun yo kòmsi, pou si yon moun ta bezwen lakou a pou yo te ka pale, pou yo te ka rele w nan lakou a? Bon, mwen kapab kite nimewo a, men m ap ba ou nimewo a, w a mete nimewo a, epi moun ki bezwen kontakte lakou a, la kontakte lakou a san pwoblèm. Ah, bon, genlè gen apèl tou. Bon, e n ap di w mèsi anpil, n ap di w mèsi anpil, men èske ou pa gen kèk lòt bagay kòmsi ou t ap di moun yo anvan n ale? Bon, sa m ap di tout moun ki pran kou nan men ougan ki ap bay nimewo bòlèt tout jounen. Mezanmi, jan nou wè travay yo, se pa konsa yo ye, jan y ap bay yo sou rezo a. On ougan pa ka bay 7, 8 tiraj bòlèt nan ane. Si pou on ougan ta bay, li ka bay 2 tiraj bòlèt nan on ane. Men kòman w bay kondisyon bòlèt pou bòlèt, kondisyon bòlèt la ou menm? Kòman w bay kondisyon bòlèt la bò isi a? Kondisyon bòlèt la nan lakou a, moun nan vini pèsonèlman, Epi, y ap siyen yon kontra pou li devan dyab la, y ap met bòlèt la kouve. Men bòlèt la fèt sou non moun nan dirèkteman. Ok, bon, mèsi anpil, mèsi anpil, nou te kontan avè w nan lakou a. Mèsi anpil, mezanmi, nou tande tout bagay, ok, mèsi anpil, m panse n ap wè nan yon lòt fwa, nan yon lòt videyo, ok, mèsi anpil. Bon, se yon plèzi, m te kontan avè nou tou, e mwen felisite nou anpil, se pou la premyè fwa, e mwen jwenn jan de vizit sa yo nan lakou a, m remèsi nou anpil. Bon, nou pa gen pwoblèm, poutèt nou menm se travay nou, depi nou tande y ap pale de yon bòkò, nou toujou chache tout enfòmasyon pou nou konn ki jan de travay kòmsi li fè. Gras a mizèrikòd. Ok, mèsi anpil. Ok, mèsi anpil. Ok, ou menm. Gras a mizèrikòd.